Oh, bonjou Wensley. Kote w pral la granm maten sa? Kote w te dòmi yè swa? Eskize m wi madam, avè m ou pale a? Kòman sa? Kòman se avè w m ap pale a? Ou wè gon lòt moun la apre nou menm? Tout fan mwen yo kòman nou ye? Tout fan mwen yo toujou la ansanm avèm ki pa janm lage m e ki toujou ap kòmante, ki toujou ap pataje e ki toujou kite yon like. Map di nou bonjou e bonswa. Waw! Sa Wensley di a m renmen n anpil. Ou chonje nan video pase yo kote Wensley t al mande dam sa, pye chèch sa, pye mayigwen sa a dòmi? Paske manman Wensley papa l mouri, manmzèl te di non. Humm Wensley pale avè l kounye a wi. Wensley ba l yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl repons la. M renmen repons sa l ba li a anpil. Ou menm ki t gen repons la menm jan avè m, fè m konnen si Wensley byen pale avèk bra pye chèch sa, bra pye mayigwen sa. Waw m renmen sa anpil. Ou menm ki menm jan avèm fèm konnen nan espas kòmantè a. Paske m pral diw nan lavi gen de pafwa depi w wè moun nan sou tèt ou li kòmsi toujou panse ou pap ka viv. Men lavi Bondye pa Bondye pa di sa lavi a pa mande sa. M renmen sa. Ann tande avèm kòman sa te fini. M mande w kote w te dòmi yè swa. Talè, ou rekonèt mwen? Oh, ki mòd kesyon sa? E pa Wensley? Kòman si m rekonèt ou a? E pa Wensley, pitit dam lan avèk mesye ki te polis la ki nan zòn nan, ki apèn mouri a? Wi, bon ou konnen se pitit polis la li te ye, lè l te vin mande w a dòmi an, ou pa t ba l ti a dòmi an? Gad kijan w mechan, ou mechan anpil wi. Ou mechan anpil. Men kounya sa m bezwen konnen la si manman Bibi ap bal. Ou wè la waw ki kè pou ta genyen. Kiyès ou ye, kisa w ye, ki kè ou ye, kè moun oubyen kè bèt. M pa di manman Bibi pap pran non, m poko konnen, m poko wè sa. Ou menm ki panse manman Bibi ap pran mwen m panse jan Wesly ap pale avèk manman Bibi a la li pa gen rezon li pral dil non paske timoun nan lap pale a yon santiman yon timoun ou wè t vin desann lakay ou konsa lap pale avèw konsa e vle li pa vle antre lan gang sil te vle antre lan gang li pa tap pale avèw li pa tap vin mandew silvouplè silvouplè tout jan lap pale avèw silvouplè edel non edel non li pa gen kote poul ale non edel non. Edel oh Bondye. Wè la m renmen sa anpil. Ou menm ki panse ke manman Bibi ap bal kote poul dòmi menm jan avèm kite yon kòmantè a nan espas la mwen silvouplè e abòne like pataje e si w panse tou vin degaje panse ou vin degaje panse ou jodi a la map fon ti pale avè nou paske waw. Map fè ti pale avè nou. Vin degaje panse w silvouplè. Vin fè panse w pase silvouplè. Pase m pa gen kote, m pa gen moun, m pa konn fanmi m yo, m pa gen pèsonn. Silvouplè matant, ban m yon ti kote pou m dòmi, ban m yon ti kote pou m rete. Li te mèt jan l ye, silvouplè. Pase m pa gen pèsonn. Ou se dènye espwa. Kote sa se kote m t al sove Ricky a wi. Se egzakteman la wi m t al sove Ricky bò nèg alfa yo wi. Kòman fè se bò nèg alfa yo l al la tonton m? Mwen menm tou Aria, m te ka poze tèt mwen menm kesyon an. Kòman w fè se bò nèg alfa yo y al la tonton w? Hee la gon gwo plan dèyè l ankò wi. Si w wè nèg an wouj la deside al bò nèg alfa yo avèk tonton w, E ou yo bezwen. Fò w fè anpil pridan. E veye ba, batay w ap fè a, veye anpil, veye priye. Mwen menm, m pa ta renmen pou yo pran w, pou yo pran tonton w. Èske Tezen ap gen fòs pou l sove, pou l al sove nou toulede a? Bon, men ou menm ou gen fòs, Tezen gen fòs, nou poko ka fè anyen pou tonton w. Men si yo pran w tou, Di m nan ki ka tonton w ye? Tonton pa konn nan ki ka l ye non. Men m ap di w e fè pridan. Konbyen moun ki ta renmen yo pran Aria? E konbyen moun tou ki pa ta renmen yo pran Ari a. Ou menm ki ta renmen yo pran Ari a, fè m konnen nan kòmantè a. E ou menm tou pa ta renmen yo pran Ari a, fè m konnen nan kòmantè a. Mwen menm, m pa ta renmen pou yo pran Ari a. Paske si yo pran Ari a, nèg an wouj la pral fè Ari a pase anpil mizè. Li p ap ka touye l se vre, men pou mizè a, l ap pase mizè. Waw! Waw! Sa fè m mal. E jan feyton an ap dewoule a la, men m koumanse renmen l. E pi devan, l ap fè w plis renmen l toujou. Si w wè Aria konnen se la li t al sove Ricky avèk tout manman l. Aria, nèg an wouj gen plan pou ou tande. Men, pou byen pale, se Ricky avèk manman l ki mete Aria kote l ye a. Si yo pa t al sove moun sa yo, manman Aria avèk Ricky, manman tout moun sa yo, yon bann moun li t al sove. Aria pa t ap kote l, Aria pa t ap nan mizè sa l ye a. E nèg an wouj la, li pa t ap kote l ye a. Nèg an wouj la, kote l ye a, men Aria nan plis mizè ke nèg an wouj la. E Aria yo bezwen. E nèg sa yo jire kantmenm fò l pran Aria. Èske e vre nèg an wouj la ka mete men lapat sou Aria? Ou poko konnen, ou menm ki ta renmen konnen e jis abòne. Chak ou abòne, toujou aktive ti klòch la pou nou silvouplè, pou ka pa pèdi anyen. Depi n lage yon videyo pou ka jwenn li avan. Ann gade avè m toujou. Malgre sa, sila l avè l pa gen ni de ni twa eksplikasyon non. Se ou l bezwen. Kidonk li mete l pre, li pa konplike tach la pou ou, pou ka vin dèyè l. Bravo Tezen! Tezen ou pale pawòl la. Wi, vrèman vre, e Aria yo bezwen wi. Tezen pale pawòl la, Aria yo bezwen. Yo gen dwa poko wè kòman pou yo pran Aria, sa se sèl plan pou yo met men sou Aria. Men, mwen menm, m pap dakò bagay sa. Tout moun ki pa dakò menm jan avè m, like, kite sa nan kòmantè a. An nou met dife, silvouplè. M pap dakò bagay sa menm. M pa ta dakò yo pran mete men sou Aria la menm. Paske Aria pral pase anpil mizè. Li pral pase anpil mizè. Ann tande sa Aria pral di Rachela. M ap mouri wi. Manman m te gentan di m sa. M te gentan konn sa. Se pa kriye m ap kriye non. Se kontan m kontan. Se emosyon. Rache, sa w gen la? E pa taliban ou ye, taliban. Men mwen, men sa m pa renmen lan bandi yo. Lè yon bandi ap mache touye moun, depi lapolis kenbe yo, oubyen pèp la kenbe yo, yo koumanse depale. Manman w te gentan di w ou t ap mouri. Li te gen mezi, manman w te gen pouvwa pou li te di w t ap mouri, li pa t gen pouvwa pou li te mete w deyò kote w te ye a. Rache, m ap mande Bondye lè w ap mouri pou m ta la. Pou m ta la mwen menm pou m mèt yon zong kòt mwen pou m ta manje. Men, m p ap la. Si m ta la fò m ta manje yon zong ou. Bon ou konnen w t ap mouri konsa, w ap fè mal. Ou pa konn mal la peye sou tè a. Ou dir anpil wi. Bon, mwen Aria depi m te wè nèg yo, nèg an wouj la t ale avèk tonton m, tonton l. Sa w konnen m t ap fè? M t ap vin aji avè w wi. Tande. M t ap vin aji. Fan mwen yo, èske se vre nou kwè Rache ap mouri vre? Mwen menm jan Aria ap pale a avèk Tezen, pou mwen, li gentan mouri deja. Si w wè yo kapab chante antèman l tou vivan, yon moun konsa, yon moun ki mouri konsa. Tankou nèg mal sa yo. Lè nèg sa yo mouri, fò n te ka manje moso ladan yo. Sa vle di pou n pa pèdi tout fòs nou. Nèg ki mal konsa. A monchè. Rache, ou lach. Ou lach. Ou pa kriye w ap kriye kontan w kontan. Emosyon. Emosyon l ye? Emosyon l ye? Anben, m pral wè. Ann gade si emosyon l ye ansanm avè m tout timoun, tout fan mwen yo, ki renmen m yo, k toujou avè m, ki pa janm lage m. M gen m fè yon ti videyo pou nou, pou m site non nou senpman wi, paske tout, tout, nou tout nèt, kit ou fèk rive, kit ou te la ansyen. Si m ta pran, mwen m pa, gen lè pou m ta site non nou, m pa konn kijan m ta fè l. Men tout jan, m ap toujou remèsye nou, m ap toujou di nou kenbe la, m renmen nou anpil, ede m pataje, ede m avanse pou pi devan silvouplè, e m ap toujou pote bèl aksyon ba nou. Se afè pa m ou ye, se frè m ou ye, se konsèy m ye pou ou, e sa m di w la. Nan ki kan w ye kalanri? Pou mwen w ye oubyen pou Nikita w ye? Silvouplè tonton kalanri. Nan ki kan w kanpe non silvouplè tonton kalanri? Paske gen deklarasyon ou fè sa vin fè taliban santi ou pa kanpe lan bò pal la. Nan ki kan ou kanpe silvouplè? M wè w mal pou pale wi la. Men si taliban te sou men l, li te, menm ke li pa t tire w nan tèt men li te tire w sou do pye. Paske gon deklarasyon w fè, menm kote dòmi w pantan, ou pa dwe fè l. Kòm matmwazèl la te di pou touye misye. Men Kalanri. Tuye l pa di pa kwè matmwazèl la non. Pito w plis kwè misye matmwazèl la. Mesye m ap m ap ba w ti konsèy Kalanri. Wè on nèg ki al nan misyon ansanm avè w nèg sa e fò li ye ou tande. On nèg ki pa gen vye panse pou ou menm ke yo te di y ap ba w lajan pou tuye l Pa janm dakò tande. Menm ou menm ou wè yo baw lajan pou touye lòt frè w la kal nan misyon ansanm avèw la, pi devan yon lòt ki yo pral bay lajan pou touye w. Tande pou pawòl la pa pale. E konsa yap bay lajan pou touye lòt la. Sa vle di e konsa yap depafini. E nou pa janm depafini, plis youn ap touye lòt, plis moun ap vini. Tande kalanri, met sa nan tèt ou, met sa nan kràn tèt ou. Pa di w pral touye pèsòn. On nèg ki ap mache al fè misyon avè w, nèg la te gen dwa te gen dwa fè nan echanj echanj kout bal avèk lapolis, nèg la te gen dwa gentan mouri. Ou wè nèg la pa pa chwazi pa panse mal, ou menm pa panse mal pou li tande. Kalanri, sa w di a, ou mal di l, men nan ki kan w ye? Ou wè w di w kanpe nan kan Kalash la manti, ou pa nan kan l lan vre. Ou twò pè pou l pa touye w, ou jis di ou kanpe avè l. Men Kalanri, ou pa ou pa nan kan Kalash la. Paske Miki Mikita gentan pale avè w pou touye Kalash. Men ou pap fasil pou touye Kalash non. Kalash gentan gen plis nanm pase w e l pi entèlijan pase w. Ou pap ka tuye l. Fan mwen yo, map di nou, map kite nou enjoy ti videyo sa la. E la map kite nou pou jounen jodi a, ke pase bòn joune, kit wap viv Ayiti, kit wap viv Sendomeng, peyi a pa dous tou de bò. Ann pase, ann fè pridan, ann lite, ann viv. Nou chwazi libere w, ou lib, ou mèt ale. M ap konte rive sou 5. Depi w gen malè ou ret kanpe devan m lan, m ap vide w atè. 1. 2.